Kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou jwenn nou sou chanèl sa ki se Debilive JM kòm alòdinè. Chak lè nou gen yon ti tan nou pase bò isi a nou fè yon ti videyo, nou pote l pou ou pou n fè w yon bagay petèt ou pa t wè nan kèk mizik. Semèn pase an la, bon semèn sa yo la Mass Konpa upgrade. Playing djaz la moute, sa w tande a la, anpil dezòd Gracia Delva e ak tout ekip Mass Konpa fè e se felisitasyon ankò paske travay la rive sou moun yo e youn nan slogan k ap mache plis deyò a nan lari an e sou TikTok, sou lòt rezo sosyo yo, sou Facebook egalman, se vèsyon Mass Konpa k ap mache avèk yon solo gita ladann. Enben Black jwe. M remake yon bagay ki fèt, donk petèt anpil moun pa t remake sa. Men gon bagay ki fèt nan pwogram sa ke m pwal fè nou temwen. Nan pwogram sa, Mass Konpa t ap jwe Cheri m dirèk avèk son medley li te de preferans. Men premye mizik li te jwe se Cheri m dirèk. Nan Cheri m dirèk, depi nan kòmansman, nou kab remake yon Gracia ki pa yon ten ki fatige, ki bouke anpil, epi nou pral remake yon Ti Kalo ki parèt ki rescue, m ka di sove de justesse Gracia Delva. Ann al gade ti pati sa nan mizik lan, san ke n pap rete, n ap jis gade li, epi aprè kwa nou pral fè yon ti konklizyon, n ap tou pase men pran Baby Joe egalman. E Gracia eta vokal Gracia ye. Ann gade ti pati sa nan video a. Se yo k fè kè m pi cho. Se Bondye k fè m te vin la atan. E se nap gade la nap gade Gracia kòmsi vwa l vrèman se fòse Gracia fòse pou ke Gracia kòmsi pèfòme men w santi fizikman se pa Gracia ki la ou gade Ti Kalo ki rantre imedyatman e Ti Kalo rantre vin sipòte paske l wè Gracia nòt ki pral pran an Gracia deja ap batay avèk nòt ki pral pran yo donk si l kite Gracia al pran nòt sa jan l wè Gracia kòmanse a la l pap bon pou li se sak fè w Ti Kalo fè entèvansyon sa nan mizik lan. Ou se mezi m se nivo. Si w vle, wi nou ka fè lago. Randevou pou pizza. Mwen pote manniba. Sikwaya. Toutou. Mwen pote manoumba. Djadja pou n fè djadjadja. Vini pale, vin pale, vin pale. Vin tipa tipa, chita pale nou la. Ann kontinye, vin pale. Pou lanmou vin tipa. Fanatik Mass Konpa, se nou k ap chante. Ou se mezi m se nivo. Si w vle, wi nou ka fè lago. Randevou pou pizza. Mwen pote manoumba. Sikwaya. Toutou. Mwen pote manoumba. Djadja pou n fè djadjadja. Aya. Aya. Ok, donk nou ka remake fason Ti Kalo nan yon fason pou yon lòt ke ou vle l ou pa, e sove Gracia nan nòt sa. E nou ka remake depi nan kòmansman mizik lan, e si m ta vle tounen l nan kòmansman, nou kab remake Gracia kòmanse avèk yon tonalite ki vrèman tèrib nan mizik lan. Malgre se mizik Gracia, alò se mizik djaz lan, ok, men ou kab remake fizikman e Gracia pèdi tonalite vwa li. E sa vin fè l ap fòse, ou kab reyèlman tou wè l ap ankouraje piblik lan pou patisipe avèk li. L ap angaje piblik lan pou fè piblik lan chante. Paske youn nan rezon ki lakoz lan, ou kab remake Gracia, Gracia vrèman pa kapab, pa kapab bay pèfòmans ke l ta dwe bay lan. Sepandan, piblik la ap tann sa nan men l. Fizikman moun k ap gade Gracia, ou ka di Gracia pa nòmal. E w ap gade aspè fizik Gracia kòmsi min ki nan vizaj li, ou kab remake s on moun ki pa nòmal, men k ap fè efò kanmenm, k ap pwouve yon bagay pou ke piblik lan satisfè. Sa ke n ka di de videyo an? Donk, n ap gade videyo a la, e n ap swiv, e djaz la byen pèfòme, djaz la byen jwe, anpil konpa ap tonbe. Alò, il faut dire que kredi videyo n ap gade lan, se kredi Abdias Hilaire. M panse se basis Mass Konpa misye ye. Ok, kredi videyo an ale pou misye. Donk, se sou chanèl li an mwen wè sa. Sa ke n ka di? Lè w ap gade Gracia Delva, ki deja fin fè tout bagay sa yo nan HMI lan, jan n ta ka di l, ou di mwens IMH, Industrie Musicale Haïtienne, de la Musique Haïtienne, m ka di, ou mizik ayisyèn nan, youn nan pi gwo sipèsta ke konpa dirèk lan genyen. Alò, pou n pa di nan jenerasyon sa. Alò, youn nan pi gran, ok, sipèsta. Lè n di sipèsta, se yon moun ki atenn yon nivo ki ekstraòdinè. Ou pa yon star, ou depase sa, ou se yon sipèsta. Donk, lè n ap gade Gracia, n ap gade videyo an, e efektivman ou ka remake Gracia gon fatig enòm k ap bat li. Menm kanpe sou stage Gracia, ou wè kanpe an vin yon ti jan chanje. Gracia fatige, Gracia un peu boulvèse, petèt li ka gen de pwoblèm pèsonèl. E se la m pral wè, alò Gracia kòmanse ap pèdi vwa li, sa fè kèk tan, men sa vin pwouve nesesite Mass Konpa pou l gen yon chantè e ki chante konpa dirèk devan l. Ok, ou kab remake Ti Kalo jis parèt, li pran mikwo a, l fè sa l dwe fè an, e piblik lan kontinye sou menm lanse a, kòmkwa se Gracia ki toujou ap chante. Se Ti Kalo li menm, s on chantè, e s on chantè konpa dirèk. Ti Kalo trè vèsatil an se sans. E lè w gade Ti Kalo, ou wè Gracia ladan l egalman. Se sa, se sa. Lè w gade Ti Kalo, ou wè Gracia ladan l. E se la m pral di ke Baby Joe gon travay ke Baby Joe manke fè. Ki travay Baby Joe manke fè? Etanke yon backup chantè, ou di mwens yon dezyèm chantè nan djaz lan, e gen kèk bagay fòk ou siveye chantè prensipal la. An lokirans, an se moman, n ap pale de Gracia Delva nan Mass Konpa. Fò w gade e w ap tande mizik lan tou, egalman, menm jan avèk li, ou gentan wè feblès, Gracia pati pou yon feblès ki yon feblès maksimal, m kapab di. Kòm bakòp chantè, ou ta sipoze imedyatman parèt pou w sove sa, ou pa kite l fè fo pa a. E si w gade depi nan kòmansman mizik lan, Gracia kòmanse avèk fo pa lan. E l kòmanse avè l, li kòmanse trè, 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 trè grav. Ok? Kòm yon mizik ki gen yon grand, m ka di popilarite, kòm Cheri m Dirèk, m panse ke Gracia merite repo. Ok? Lè n di repo, e se pa chita pa chante, men mete yon chantè ki konn chante konpa dirèk, ki kòmsi ka jere piblik lan menm jan avèk ou, ou kap jwenn sa. E ou remake Ti Kalo jis parèt li fè sa egzakteman. Se la m vin rejwenn yon jèn animatè ki tap di sa tou dènyèman, e m kwè se Sègo Gogo misye rele, se Gogo alamòd. Misye di sa, yon chantè tankou Ti Kalo ta fè Mass Konpa byen, malerezman Septen repran afè l bak. Men, w ap gade Ti Kalo ki pran kontwòl devan djaz lan pou yon ti moman tou piti, e ou ka remake Baby Joe, ou prèske pa wè l ankò. Donk sa vin fè ke Baby Joe gen anpil travay pou l fè, Baby Joe gen anpil evolisyon pou l fè nan, bon, sou prezans senik li dabò, li gen anpil evolisyon pou l fè paske prezans senik Baby Joe pa tèlman bon ke sa. Se yon trè bon chantè, se yon trè bon korist, men prezans senik Baby Joe pa tèlman bon ke sa. Fòk ou aprann jere chantè prensipal la kòm yon dezyèm chantè. Donk, lè Gracia fin fè fo pa sa, w ap gade se Ti Kalo ki te jis dèyè an ki moute, ki vin pran pati an. E erezman, Ti Kalo konn pati an byen. E Ti Kalo genlè tou bon. Ti Kalo genlè koute tout djaz wi. Ti Kalo genlè koute tout djaz an jeneral. Paske w ap gade, w ap gade videyo an. Donk, Ti Kalo jis parèt li fè sa l ta dwe fè an kòm chantè, kòm lidè. Donk, se sa ke w bezwen nan yon chantè. Donk, Baby Joe se yon chantè. E lè w gade Ti Kalo rantre, Ti Kalo rantre, Ti Kalo ki rantre 2 fwa nan videyo a. E pandan 2 fwa yo, ou kab remake nenpòt fason w lage Ti Kalo, ou lage l nan rapidite an, li la, ou lage l nan slow an, li la, ou lage l nan mid tempo an, li la. Donk, se yon chantè ki vèsatil, Donk, ou kab konte sou Ti Kalo pou fè yon pakèt bagay. Petèt m pa konn pou disiplin nan. M pa konn si w ka konte sou li pou disiplin nan, men se yon moun ou ka konte sou li. Sa k te enteresan tou nan bal sa, se gade Gracia k al sou gong lan. Se fatig nou ka wè l nan vizaj Gracia. Gracia fatige. Ok, djaz la jwe anpil, Gracia fatige. Men m ta swete ke Gracia tou sispann konsome alkòl lè w ap jwe paske sa tou ka kraze kòd vokal ou. Youn nan bagay ke anpil chantè ayisyen pa fè, yo pa fè prekosyon ak sa, se bagay ke y ap konsome. Fòk ou konsome bagay vejetal, evite konsome bagay glase. Paske bagay glase an ka detwi lestomak, kòd vokal ou rapid tou. Antouka, non pa m se Derive JM, si videyo a rive sou ou, e mèsi paske w te deja klike sou abòne, ou klike sou j'aime, ou peze ti klòch lan, ou peze tout, lè sa ou pap rate anyen nou poste. E mèsi a ou menm tou ki klike sou join si paj ou an anglè e rejoindre si paj ou an fransè. Kòm yon konbatan de kansè, sipò ou ede nou anpil. Pase yon excellente journée. Que Dieu vous bénisse, que Dieu me bénisse, que Dieu bénisse Haïti, notre pays. See ya. Bèl mwayen. Le konpa. Konpa, konpa, konpa. Kounya si m ta mande tout moun konsa, tout moun konsa, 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 konsa. Balanse, Edison, balanse. Wè Zaza. Lè w fin nan Zaza, l ap mate konpa. Se gade w gade, ou tande ti pale anpil, anpil swi, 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 swi. Sa w tande a? Gen nèg ki vin nan bal la, l pa vle danse a madanm li. Apre bal la w tande plenyen, y ap plenyen, y ap rele anyen, anyen, pa di betiz. Anyen, pa ban m anyen. Apre bal la, konyen, pa di betiz souple. Konyen, pa di betiz. M pral fè w plimen apre bal la. Anyen, tout moun nan kay. Keke chante. Pa ban m anyen, m pa tande repete, repete. Pa di betiz. Pa di konyen non. Konyen. Pa ban mwen. Epi ou tande, ou tande, ou tande, ou tande siwo nèg sa sa. Sa w tande a siwo. Sa w tande a ede l non, ede l non, ede l non, ede l ba l pas la. Konpa, konpa, konpa. Aya, alò bèl. Siwo. Michel. Konpa, konpa, konpa. Enben Black jwe. Pa gen bal anpil, se konpa k ap jwe, konpa k ap jwe. Aswè pa gen kanaval, se bal. Pa ban m anyen, ede m chante. Anyen, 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 pa ban m anyen. donnen sèl gen pou louvri ba ou. Nan va monte. Gade gazèt mwen, aya, aya. Nan va monte, nan va monte. Gen donnen sèl gen pou louvri pou ou. Bravo. Nan va monte. Chèlbè. Men se kijan w ta ka fè renmen sa. Chèlbè. Monte nan monte. Alò, mwen ta mande yon lòt bravo ankò pou Gazzman tout aswè a, Gazzman, paske misye fè gwo bagay. Men kanmenm, alò Gazzman, menm si w fè anpil bèl bagay, alò fò m di w byen, ou konprann? Aswè a, ou mèt tande tout bagay, se lakay mwen, n ap fè rilaks avè w. Men nou pral fè tout moun chante. Alò nou pral montre Gazzman yon bagay kanmenm. Alò fò n montre lemonn. Nou pral montre lemonn yon bagay kanmenm. Chèlbè, yeah. Gazzman se moun pa m ye, men kesyon Chèlbè a gen ti pwoblèm ladan l, ou konprann? Pa danje. Yeah, misye gen ti pwoblèm Chèlbè, yeah. Gazzman se afè pa m, men Gazzman gen pwoblèm Chèlbè, ou konprann? Sa a se yon chemiz m gen depi 20 tan. Sa k fè m met chemiz sa? E paske m te jwe ak Gazzman avè l lè Miami pou m remete l ankò, ou konprann? Se yon Gucci m gen ki gen 25 an, ou konprann? Pa danje. Aswè a m vin jwe yon Gucci ki gen 25 an, m remete l paske m te jwe ak Gazzman, bat bravo pou Gazzman, bat bravo. M remet chemiz sa ankò paske m sonje m te jwe avè l Miami, a misye, yeah. Chèlbè, yeah, Chèlbè. Chèlbè, Chèlbè, yeah, Chèlbè, yeah, Chèlbè, yeah, Chèlbè, Chèlbè, yeah, Chèlbè, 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 yeah, Chèlbè, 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 Chèlbè. Epi m chè tou wi, m pa chèlbè sèlman, m chè tou wi.